Anpil viza ap tonbe Ayiti wi la. E anbasad la an Ayiti rele anpil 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 moun pou yo ba yo viza. E sitou moun ki pat jwenn posiblite pou yo te ba yo viza depi lè ke yo te depoze. Anpil viza tonbe. E ou menm ki deja gen viza nan men w la, n ap fè w konnen ke si w bezwen biyè pou Ayiti, ou kapab antre an kontak avè nou pou fè rezèvasyon w. Rezèvasyon an trè enpòtan pou fèt. Imedyatman ou fè rezèvasyon an, e premye dat k ap bay la, e ou menm n ap gentan rezève plas sa pou ou paske ou gentan gen rezèvasyon. Se konsa. Men m konnen gen anpil moun ki pral di e ke yo gen dat le konbyen jwen, 2 jwen, 3 jwen, kòm jwen deja pase deja. Paske se konsa yo pale, yo di dat la bonè, menm ke yo konnen ke moun nan p ap gentan vwayaje nan dat sa, men yo di l kanmenm jis pou yo ka fè moun nan gentan pote lajan ba yo. Men nou menm nou pa konsa. E nou menm sa ke nou bezwen w fè, se rezèvasyon an. Rezèvasyon an, e li trè enpòtan, jis pou fè l. Pa egzanp, e imedyatman semèn k ap vini la, nou pral gen nouvo dat pou moun ki vle achte biyè. Men lè ke nou pa bay dat sa yo la mentnan paske yo poko konfime. Gen moun k ap pran risk la, l ap bay li jis e yo konnen pi devan yo pral chanje sa. Menm ke yo konnen dat la, li poko konfime, yo ka chanje l a kèlkeswa lè a. Epi, y ap bay li. Nou menm nou pa konsa nan Max Agency. Nan Max Agency, lè nou konfime sa, nou ba w li. Imedyatman ke nou gen dat la, ou fè rezèvasyon, n ap di, a, moun ou ap vwayaje tèl lè. Se konsa nou ye. E depi w gen viza nan men w, antre an kontak avè nou nan plis 55 15 99 14 921 03 jis pou viza, pou w rezève paspò, plas biyè pa w nan vòl nou yo. E nou gen vòl ki ta sipoze fèt le 8 ki pa rive fèt pa rapò avèk OFNAC k ap bay pwoblèm Ayiti. E men, trè byento sa sipoze rezoud. Imedyatman ke sa rezoud, ou menm ou te gentan fè rezèvasyon, depi sa rezoud ap gentan gen nouvo dat. Lè gen nouvo dat la, ou menm si w te fè rezèvasyon nan men nou, nouvo dat sa se nouvo dat ou l ye. Dakò se sa? E se pou sa ke nou fè videyo sa mentnan. Ou menm ki bezwen viza Panama, pa neglije antre nan kontak avè nou nan Max Agency. E ou bezwen yon viza pou Brezil osi, li kapab regwoupman familyal, viza imanitè, touris. Nou jere sa osi, men ou sipoze pwouve reyèlman se touris w ap vin fè Brezil. E anplis, si se pou regwoupman familyal, ou sipoze pwouve moun nan se fanmi w li ye, ou bay yon dokiman ki pwouve sa. E pou imanitè a, poko gen moun ki gen dat nan men yo ke y ap bay imanitè a. M tande gen anpil moun ki deja gen dat, y ap bay randevou imanitè, poko gen okenn moun ki gen l, mezanmi. Dat la, se OIM k ap lage l, se pa moun k ap antre kon al lage l. Se OIM k ap lage l, lè sa nou menm nan Max Agency, n ap vini, n ap di w tèl lè ap gen randevou pou w gentan antre an kontak avè nou pou n pran pou ou. Se konsa l ye. E ou menm ki bezwen ale Ayiti, e nou deja fè yon videyo pale de sa, e ou bezwen ale Ayiti, ou kapab antre an kontak avè nou, nou gen vòl ki disponib 21 jiyè la. Sa e vòl konfime, 21 jiyè a, e nou gen vòl pou Ayiti. Pa egzanp, ou Brezil, ou bezwen ale Ayiti, antre an kontak avè m pou rezève plas pa w la. Dakò? E se pa chè, jis antre an kontak avè nou. Wi, se sa, e se sa m te pote pou nou la mentnan. Anpil viza tonbe. Antre an kontak avè nou pou fè rezèvasyon pa w la pou lè ke dokiman yo rezoud Ayiti, ou menm pou gentan konnen imedyatman gen yon nouvo dat pou kapab patisipe nan nouvo dat sa. Se sa, e sonje ke ou nan Max Agency, la nou pa, nou sou Max Agency, nou pa vin fè videyo pou views, men nou vin fè videyo pou nou ede w trankilman.